Ok moun mwen yo, jan nou kapab wè la, nou sou otowout la. I gen 10 bis ki vini pou pran Ayisyen pou kapab mennen ale. Vòlò sa yo vini la, yo vini la, pa gen anyen k ap fonksyone Ayiti, men yo yon pakèt vòlò, pa gon, ok vin frape m, pa gon mèd k ap fonksyone Ayiti, se vòlò n ap vòlò. Nou pa ka vini la, moun yo bezwen ale anba raje a, pou anba raje a, kounye a pou nou, w ap rache pou telefòn nan nan men m. Kounye a pou anba raje a pou n al avè yo, kounye a n ap pran pòz nou chèf nou bay. Pa gen anyen k ap fonksyone Ayiti. Nou menm se pou yo fèmen tout konsila, pou yo fèmen tout anbasad. Pou yo voye n ale pou n al vòlè. E pòch nou n ap pran lè fini pou n al viv nan peyi etranje pou n al byen viv. Bann vòlò. Moun yo ap mouri yè swa yo manke touye yo. Yo pran kòb yo pou nou di non pa gen plas nan bis yo pandan n ap pral avè bis yo plen. Ya e bis yo vid. Bann vòlò. M ap fout denonse nou. Sa e pou fout fini. Bann visye. Oh pa gen espas ankò men yo. Yon pakèt vòlò. Ou konprann? Men, yo vini nan gwo machin yo. Ò, m tande moun yo pa gen plas ankò pou moun yo ale. Ou konprann? Gen kantite machin ki la, machin yo prale vid. Non, m pa ka kalme avè nou vòlò twòp. Se nou tout nou met Santo pa vini pou m pa bagay yo menm. Yo fout vòlò twòp men. E pou nou mete yo nan bis la pou n al avè yo. Fò yo ale. Pran non yo. Non, non, non. Esa gente son fleco, mano. No, esa gente son fleco, brother. No, son fleco. Preso no. No, a mí no. No, la gente son abusadores, brother. Méteme preso. Son abusadores. La gente. No me ponga mano. No me ponga mano, brother. No me ponga mano. No me ponga mano, te dije. Buen ladronazo, vòlò. Moun y ap mouri. Machin nan prale vid.